Bonswa tout moun, bonswa tout moun ki konnen m yo, bonswa Ayisyen nan tout planèt la, paske m konnen gen kèk moun, lè yo wè videyo sa, yo ka enterese pataje l a lòt moun. Men mwen menm, si l ka pataje a nenpòt kantite moun li a, m pa gen pwoblèm. Men depi 5 moun tande l, mwen konnen ke mesaj la pase nan tèt yon moun kanmenm. Mwen fè silans paske mwen okipe anpil, mwen pran desizyon pou m konsantre nan tèt mwen pou yon ti tan, pandan ke tout bagay ap pase, ke moun ki konèt mwen deja ka wè toutan mwen konnen sou Facebook, mwen konn sou Facebook m ap fè videyo, se pa fam m ap chèche paske mwen just rekonèt ke mwen fèt, mwen sou latè, ke mwen pa fèt pa aza, mwen pa yon Ayisyen pa aza, kote Bondye mete m nan, li pa mete m la pou pa aza. Gen moun ki gen pwoblèm oubyen yo gen pwoblèm lè mwen menm mwen di yon fraz, yon fraz mwen adopte ke Martin Luther King te aplike nan epòk pa l la, ki fè misye kòm yon gwo ewo. Petèt jan misye te entèprete l la oubyen lè l te di l la, petèt gen anpil moun ki pa t konprann sa l te vle di, ki pa t janm aplike l nan fason pa l la. Petèt mwen menm lè m li yon bagay oubyen mwen menm m analize l nan fason pa mwen, paske m pa t janm yon elèv ki te renmen bat pa kè. So, lè m di fòk nou aprann viv antre frè avèk sè, sinon nou tout ap mouri kòm dè zidyo, se Martin Luther King ki te di l, mwen adopte l e aprann aplike l nan vi m. Petèt moun ki sou kote m poko ka konprann sa sa vle di viv ansanm, paske Ayisyen yo andoktrine nou, paske pou aprann viv ansanm, se pa leve w leve jodi a, epi ou aprann viv ansanm. Paske nan kilti pa nou, yo pa montre nou viv ansanm. Depi anndan lakay nou, yo pa montre nou viv ansanm. Depi nan vwazinaj nou, yo pa montre nou viv ansanm. Se pou kiltive yon de kesyon de viv ansanm nan, se yon bagay ki fòk ou aprann ale odela de swa. Se di, se pa annik leve maten konsa epi m ap di, nous devons apprendre à vivre ensemble comme des frères et des sœurs, sinon nous allons tous périr comme des idiots. Gen moun ki ka konprann ke m ap chache yon bagay pèsonèl. Paske m wè rezilta tout kominote ki evolye, ki ale odela de sa yo ta dwe ye, menm nan Bib la, w ap wè moun nan te fè yon jan pou l aprann viv avèk moun ki bò kote l. Kisa viv ansanm nan ye? Viv ansanm nan se lè ou tolere m jan m ye a. Mwen tolere w jan w ye a, ou asepte ke Bondye te kreye m nan yon fason diferan ansanm avè w malgre mwen se jimo oubyen yon jimèl menm jan ansanm avè w. Se di ke opinyon pa m yo p ap janm a 100 pou 100 ale a nan menm fason avèk opinyon pa w la. So, men yo aprann nou yon bagay an Ayiti ke yo pa fè diferans antre yon dispit avèk yon diskisyon ansanm avè nou. Lè w ap diskite avèk yon nèg an Ayiti, li panse ke se goumen w ap goumen. M pa di an Ayiti, lè w ap diskite avèk Ayisyen, li panse se goumen n ap goumen. Diskisyon se paske ou panse yon bagay, mwen panse yon bagay nan lòt fason, li gen dwa menm ekspresyon an, men mwen defini l nan fason pa m, paske mwen pa t al nan diksyonè, ni ou pa t al nan diksyonè, nou entèprete l nan fason pa nou. Lè kounye a la ou kanpe nan yon pozisyon oubyen ou kwè ke Bondye li te mouri 3 fwa, li fè 3 jou, li resisite, epi ou menm ou di konsa ke mwen di se Bondye pou m priye dirèkteman, ou menm ou di ke se la Sent Vyèj Mari pou priye, pou rive jwenn Jezi, pou rive jwenn Bondye. So lè nou antre nan diskisyon sa yo, n ap vin rive sou yon konklizyon kote nou toulède ap satisfè, oubyen tou de gwoup yo ap satisfè. Se di kounye a la n ap ka koabite ansanm, paske nou vin rive sou yon tab dantant. Sa rele w aprann viv ansanm. Men nan kilti nou yo pa t janm montre nou viv ansanm. Lè manman w fè yon kay an tòl, vwazen an gen yon kay an pay, vwazen an wè manman w ap mete tòl sou kay li a ki te an pay la, olye pou l ta bat bravo pou l wè l ap fè pwogrè, se poud li vin mete devan kay la pou l fè pye manman w anfle. Yo ansenye w lè w al lekòl ke ou se premye, lòt la se dezyèm, lòt la se twazyèm, lòt la se ke bourik. Yo divize nou depi nan edikasyon nou. Se di yo andoktrine nou depi nan fason nou pou nou pa aprann viv ansanm. Se di depi w di mwen premye nan klas la, sa vle di mwen siperyè tout moun ki anba. So kounye a la mwen menm gen stil mwen ke mwen siperyè a tout moun. Se sa ki enpeche ke nou aprann viv ansanm. Men, si yo te grade nou nan lòt fason, e ke lè mwen fè mwayèn nan, yo pa t bat bravo pou mwen epi sa k nan ke a yo te fawouche li, yo pa t janm gen yon moun ki pou te ankadre l, pou yo te fè l vin nan tout, tout nou tout nan menm nivo, yo fè ke timoun sa rive lakay li avèk yon fristrasyon, lè l al esplike manman l, sa manman l wè pou l fè, se prete yon liv pa w, pou lè yo pote liv la ba ou, ou menm pou sa dejwe pou w pa ka li ankò. Se sa yo andoktrine nou, la division. Men mwen menm, lè mwen mwen pran mo sa, lè m di an nou aprann viv ansanm tankou frè avèk sè a, li difisil anpil pou yon moun ka konprann kisa viv ansanm vle di. Viv ansanm vle di ke menm si m se jimo ansanm avè w, opinyon m p ap janm menm jan ansanm avè w. Fòk ou aksepte jan m ye a pou m aksepte w jan w ye a, pou nou rive sou yon tab dantant. Pou nou ka aksepte youn jan yo ye a. La divèsite pa ta dwe fè nou pi fèb, men l ta dwe fè nou vin pi fò. Pa egzanp, si mwen menm, mwen pral fè yon bagay la, pa egzanp, m pral kole de moso planch oubyen mwen pral ouvè, m pral ouvè yon bagay epi m panse l nan yon fason, si gen yon lòt tèt ki pase, ki di m, o, ou pral fè sa, si w te ka fè l konsa, li te ka fèt pi byen. Epi lè m pran ide pa m nan avèk ide pa moun nan, nou melanje ansanm, difikilte m ta pral genyen pou mwen konstwi sa m pral konstwi an, l ap vin pi fasil pou mwen. Se sa k fè, ann Ayiti, w ap kwè ke tout moun fokis sou sèl moun. Depi yo pa konprann sa k rele viv an kominote. Viv an kominote, se ke ou defann kominote kote w ap viv la, avèk pye e dan. Viv ansanm nan, se apresye youn an lòt. Lè lòt la gripe, se ou gripe. Si w gen remèd pou fè grip, w al bouyi l ou pote l bay vwazen an. Se sa ki fè yon peyi. Peyi a pa fèt depi nan tèt, li fèt depi nan rasin, depi anndan lakay ou. Fòk w aprann viv ansanm avèk frè avèk sè w, pou youn pa rayi lòt. Petèt ou gen dwa rayi m pa menm konnen, ou gon pwoblèm avè m ou pa menm ka defini ki pwoblèm li ye, oubyen ou gon tanperaman kote m renmen avè w nou pa ka chita malgre tout efò m ka fè. Se di ke nou pa tolere youn lòt. Fòk nou aprann tolere youn lòt pou nou ka grandi ansanm. Se sa ki vle di viv ansanm. Viv ansanm se la tolerans. Akseptasyon. Ou pa siperyè, mwen pa siperyè w, malgre nivo m nan sosyete a, ou dwe pou chita ansanm avè m paske tèt mwen gon sèvo ladan l, li genyen sa k rele seleboum nan ki pèmèt ke mwen menm mwen panse tou. Sa pa vle di poutèt ou se enjenyè oubyen ou se doktè, ou se sesi ou se sela, epi mwen menm mwen se yon chany, mwen pa ka opine nan sosyete a. Se nivo de tolerans sa nou pa genyen ki fè ke lè yon moun di yon pawòl oubyen lè yon moun ap pwone yon bagay, paske yo leve nou konsa, si nèg la pa gen yon kòl nan kou l oubyen li pa nan yon pozisyon elve, li pa ka fè w wè limyè. Si nou pa gen nivo de konpetans sa, avèk nivo de tolerans e akseptans sa, nou pa pral ankenn kote kòm yon peyi, kòm yon pèp. Se sa k fè ou ka wè, menm si nou an Ayiti nou viv menm jan, menm si nou aletranje nou viv menm jan. Pa gen ankenn diferans. Men mwen menm, mèsi Bondye, lè m li yon liv, petèt sa otè a vle di a, m ale odela de sa l vle di. M pa janm aprann bat pakè depi m te piti. Mwen li, mwen konprann, mwen analize, si gen yon ekspresyon m pa konprann, m ale nan yon diksyonè, m pran, m ale. Mwen evolye. Se di lè m evolye a mwen menm, gen yon pakèt ti sotiz, ti tenten moun ap fè, m p ap fè l, m p ap desann ba pou m al fè l. Gen yon pakèt moun mwen p ap swiv, gen yon pakèt kouran mwen p ap swiv. E si m konnen opinyon pa m nan, mwen konnen sa m ap di a li verite, pa gen anyen. Pa gen anyen o mond ki ka fè poutèt ou gen yon kòl nan kou w pou m chanje opinyon pa m, pou m di, o, paske se doktè entèl, paske se direktè entèl, paske se pastè entèl, paske se monpè entèl, paske se prezidan entèl. Non, mwen pa swiv kouran moun konsa. Fòk ou ka konvenk mwen, fòk ou gen anpil agiman pou di ke lè m di yon pawòl, mwen defini nan fason sa, pou di m poukisa li pa defini nan fason sa. Men, gen moun ki konprann ke poutèt yo nan opozisyon oubyen yo gen kòl nan kou yo, pa gen okenn lòt moun ki ka opine nan yon sosyete. Mwen, m pa bezwen konn kiyès ou te ye, kiyès ou pa ye, ou te gen kòl, ou te senatè, depite. Si w nan yon move kouran, menm si w te ban m travay, menm si w te ban m djòb, mwen p ap swiv ou. M pa ka fè nèg plezi sa. Paske poutèt sa manman m te leve bak, te pote sak sou tèt li, te moute tèt machin, te fè tout sa k nan sosyete a pou l te ban m yon ti bout ledikasyon. E yon lòt bagay fanmi m fè, yo pa rann yo kont, se lè yo tout te deside yo te pran m yo te voye m an Repiblik Dominikèn. E la m aprann sa k rele viv ansanm nan wi. Pou m pa fè videyo sa twò long, mwen t ap viv nan yon kwen ki gen 3 kafou. Anfas mwen genyen yon boutik, nan kònè sou kote a, nan lòt kwen an gen yon lòt boutik, dèyè do m nan gen yon boutik. Pa janm bliye sa. Nèg ki ret anfas mwen an, mwen jwenn li ap bwè byè nan nèg k ap viv nan kafou pi devan an. Li gen menm frijidè a, l ap vann menm byè a. Presidente, y ap bwè l, l al bwè byè ka nèg la. Nan boutik nèg la, m bat m di, Wong, kijan w fè ap bwè byè konsa la a? E kwè w gen byè lakay ou? L di, byè misye yo pi glase. Men nou menm Ayisyen, lè yon moun di yon pawòl, nou annik pran sa l di a, l di l, paske nou pa tèlman renmen fè analiz lojik. Kijan fè nèg la gen menm kantite kouran avè w, li gen menm frijidè ansanm avè w, ou di byè pa l la pi glase? Depi lè sa m pran yon leson. Sa vle di, jan yo te andoktrine m ann Ayiti, pou yon nèg evolye, fòk li touye lòt lan, pou l met pye l sou tèt lòt lan, e pou l ba l kout poud, si nèg la poze, gen yon ti machin la, si madanm mwen ta gen tranche, e li te ka ban m woule mennen m lopital la, sa m fè, m lage sab nan motè l la oubyen m al chache ka ongan, mete balèn, mete bagay sesi, pou m sa fè machin nan kraze a. Jan nou te andoktrine m ann Ayiti a, mwen pa konsa. Paske m evolye. Yon sèl ti senp fraz fè m konprann ke pou yon kominote evolye, sa pa vle di fòk mwen touye lòt la pou m met pye m sou kou l. Nèg la gen byè, menm gwòsè boutèy yo, menm frijidè a. Li leve yon samdi, l al bwè byè ka lòt la. Lòt samdi, ou wè lòt la vin bwè byè lakay li a. Li pa bezwen pè. Se pa menm jan Ayiti, lè w ap fè yon ti komès, ou wè nèg la, moun nan parèt li vin achte manje nan men w nan yon sachè nwa, epi yo kay Marigo, Peredo oubyen kibò l prale ansanm avè l la, pou l al fè maji, pou l kraze ti komès pa w la. E pa konsa. Pa gen okenn peyi ki evolye, pa gen okenn kominote ki evolye antan youn ap tiye lòt. Youn rayi lòt pou sa l posede. Pa gen okenn kominote. Tout kote m pase, m wè k ap evolye, menm si an Repiblik Dominikèn, depi w wè an Repiblikèn yon ti zòn pa evolye, konnen yon pil malfektè k rete la. Men depi w kòmanse ap rive kote moun ki sivilize ap viv, w ap wè l ap evolye paske tout moun konprann ke evolisyon sa pa vle di, li pa vle di ke fòk mwen detwi w pou m sa rive. An Ayiti, se la konsèp, la konsepsyon ke moun nan fòk li detwi lòt la. Menm si se yon bagay pou l ta met sou do l, menm si pou li bagay fòk yo divize pou yo sa renye. Lè w ap divize pa gen moun ki antoure w, ou se yon wa ki ap viv nan yon dezè, paske pa gen okenn moun ki antoure w. E di, se pa poutèt yon nèg mete w nan yon travay, nan yon pozisyon, epi l ap fè malfezan, epi sa l ta dwe fè nan sosyete a, l pa fè l, epi pou w ap apiye l. Bagay sa yo pa bon. Mwen menm viv ansanm m ap preche an, se ke mwen ta renmen chak kominote rann yo kont ke yon sèl moun pa ka regle anyen pou ou. Sa vle di, lè lajenès la pa vle pran desten nan men l ap ret tann se yon nèg ki anndan palè nasyonal oubyen yon nèg ki nan palman pou vin regle yon bagay pou li, mwen di w ou echwe. Yon vi de depandans, lè moun sa a mouri, ou pa anyen ankò. Lè w vle viv yon viv de depandans, w ap viv depan de mwen, se mwen k pou fè w kado 50 goud, se mwen k pou, non! Fòk ou aprann viv. Mwen, mwen kwè nan ke mwen montre w peche, pou w ka aprann peche, epi lè sa a, si m mouri, w a kontinye bay fanmi w manje. E sa, la pwogresyon. M se yon pwogresis. M pa viv depan de moun, m pa renmen moun viv depan de mwen, e m ta renmen kominote a viv endepandan. Nou nou viv an kominote, nou kreye bank pa nou, nou kreye dispansè pa nou, nou kreye sant rekreyatif pa nou, nou fè bagay pa nou an kominote, epi yon lòt kominote a wè n ap evolye, y a kopye sou nou. E poutèt sa gen anpil nèg lè yo wè m ap pale yo di oh misye gen foli depite, li gen foli senatè. Nan ki peyi? Nan ki lwa, nan ki konstitisyon? Dayè, pèp ayisyen an fin egzile nou, yo retire nou nan sosyete a. Yo retire nou nan sa k rele konstitisyon an Ayiti a. Nou pa ka anyen an Ayiti. Se sèlman tankou nèg Jojo di, se anvwa mwa sèlman yo konjige nan peyi nou. Dyaspora e kòmsi se yon ènmi li ye pou sitwayen k ap viv. Mwen se Ayisyen, yo ekskli m. Epi n ap pale de peyi. Epi mwen lè m di viv ansanm, gen moun ki di konsa, se ipokrizi oubyen bagay sesi sela. Moun ki ipokrit se moun ki politisyen. Mwen m se yon aktivis. Mwen kwè ke m pa fèt pa aza. Mwen pa fèt pa aza. Sa vle di, menm yon manyengwen k ap dòmi nan yon chanm avè w lan ka twouble w. M pa bezwen di w mwen menm si m pa pale, pou m pa eksprime sa m panse, pou nèg ta di m ke mwen, mwen ta dwe fè menm jan avè l, poutèt li ret bèbè, oubyen l ap swiv yon move kouran, m ta dwe swiv li. Poukisa manman m te fè tout efò? Anben, pito m ta annik pran manman m mwen tiye l. Gen de move kouran w ap swiv, e detwi w detwi moun nan wi. Ki fin fè tout efò l, li fann tout dèyè pye l, fè pye l sal nan pousyè, pote bak sou tèt li, al pran pousyè tout kote pou l sa ba w yon ti bout papye ki pa itil anyen ann Ayiti, pou m ta al swiv move kouran nenpòt nèg, pou m ta, lè m di yon pawòl pou nèg ta pran l kòmsi se abolotyo. M pa nan politik, m pa okipe ankenn pòs ann Ayiti deja. Tout pòs mwen okipe, tout pozisyon m genyen, tout moun mwen ye jodi a, se aletranje m jwenn li. M te vwayaje m al an Repiblik Dominikèn. Kounye a la m nan peyi pa Tonton Sam. Mwen evolye. Sa vle di m pa ka panse menm jan avèk moun. Gen nèg ki di konsa, se paske mwen pa nan sitiyasyon. Bon, mwen m byen kontan m pa nan sitiyasyon an pou m ka panse diferan e pote limyè pou sa k pa wè yo. Sa di, jan nèg yo ap fè l la, sa pa rele viv ansanm. Nou p ap ka viv ansanm. Paske afè peyi pa afè pèsonèl ou. Afè peyi pa ka afè pèsonèl ou. Ou gen dwa fin pale di avèk yon nèg la nan yon bagay politik, lè w wè nèg la fòk ou ba l lamen paske l pa ènmi jire w. Nan gwo peyi a e sa yo fè. Egzanp byen klè, ou wè ke malgre dam nan ki rele Hillary Clinton nan pa t aksepte Donald Trump genyen, ou te wè l al nan seremoni an. Ou ko janm wè ankenn politisyen chita al nan inogirasyon lòt prezidan parèy li ki te anfas li? Nou pa ka fè sa, paske nou poko janm evolye, nou poko janm vle aprann viv ansanm nan. Viv ansanm vle di aksepte m, tolere m, ke opinyon pa m pa oblije menm jan a pa w la, men opinyon pa w la plis opinyon pa m nan ka fè yon lòt opinyon. Na di m te li l nan yon liv. Opinyon pa m nan pa opinyon pa w la, paske si nou tout di nou renmen yon sèl moun, men n ap gen yon fraz ki al kontre kanmenm. Opinyon pa m nan gen dwa pa menm jan avèk pa w la, men l pa oblije ale paralèl toutan. Fòk nou rive yon kote, fòk w ap vini, m ap vini pou nou rankontre ansanm. Lè sa a, n ap aprann viv ansanm, lè sa a, n ap pale de peyi, n ap pale de yon pèp. Kounye a, nou se yon bann nomad, mwen rele dyaspora a menm nomad, paske nou pa reprezantan anyen nan ankenn peyi nou viv. Se yon pil dezète nou ye. Pou nou fè yon gwo bagay, nou poko janm ka fè l. Panyòl la fè l, Pòtigè a fè l, Italyen fè l, Afriken fè l. Tout moun fè l, se sèl Ayisyen ki poko janm fè l. E yo pa bloke nou. Menm lakay nou, nou pa ka okipe. Nou pa ka jere, nou di se moun deyò ki enpeche nou. Menm moun ki gen gwo tit wi k ap di menm tenten an. Nou pa ka jere lakay nou, epi kounye a nou di se moun ki enpeche nou jere l. Si nou pa t visye, nou pa t viv depandan de nou, n ap detwi tèt nou, pa gen lòt moun deyò ki te ka vin di nou ki manje pou n kwit lakay nou. E sa nou pa ka konprann nan. Paske malgre Desalin te bay san l, Kapwa Lamò, tout lòt nèg yo te bay san yo, te gen sakrifis ki te fèt Bwa Kayiman pou te ba nou libète, nou toujou pa ka gade blan an nan je. Depi nèg la gen yon ti po jòn, nou panse l siperyè nou. Paske yo ba nou Jezi nou yo, Jezi yo montre nou, yo di se yon blan l ye. M ale lwen la, paske gen pastè ki pral wè videyo sa, ki pral di, bon, men ti nèg la fou. Non, yon nèg pa ka fèt sot an Afrik pou l wouj. Menm Jezi yo ba nou, yo di nou. Sa vle di nenpòt moun ki gen koulè wouj, menm jan a Jezi, lè n ap pale avè l, nou pa ka ouvè je nou. Se tèt anba pou n ye, malgre nivo detid nou. Si nou pa aprann viv ansanm menm jan avèk nou rekonèt nou tout se Ayisyen, paske nou gen yon kriz didantite nenpòt ki jan. Si nou pa pale franse, nou pa santi nou moun. Si nou pa pale yon lòt lang, nou pa santi nou moun. Nou pè pale lang pa nou an. Toutan nou poko aksepte kisa nou ye, kiyès nou ye, nou pa pral ankenn kote. Mwen te bay egzanp sa nan yon videyo, lè moun ki konn sa k rele GPS yo, se yon map yo mete sou wout la, lè w pral yon kote, ou pa konn kote a, ou mete adrès la, pou di l ale. Anvan l derape pou l di w kote w prale a, ou konn sa l di w? Di m kote w ye. Ou antre adrès kote w prale a wi, GPS la pa ka di w ki bò pou w fè, paske l pa konn kote w ye. Fòk ou limen lokasyon w pou map la ka detekte kote w ye a ou menm. Kounye a l a di w fè adwat oubyen fè agoch. Sa vle di Ayisyen poko limen lokasyon yo. Yo poko limen map la. Kòmsi y al nan map la pou yo limen lokasyon. Pou yo di kote yo ye a. Kou nou ka fè sa, n ap konn ki bò nou vle ale. Epi n ap aprann viv ansanm tankou tout lòt nasyon ki gen pil pwoblèm pa yo, men yo aksepte kiyès yo ye, yo aksepte viv ansanm. Yo p ap goumen pou pòch, y ap goumen pou yon pèp avèk yon peyi. An pou m fini videyo sa, m ap di bravo lapolis, paske m wè n ap fè yon bon travay pandan 2 dènyè jou yo. M bat bravo pou nou. Ke Bondye pwoteje nou nan travay difisil n ap fè a pou nou fè travay peyi a kòm yon ewo. Paske apre Desalin avèk Toussaint Louverture e tout lòt ewo nou, nou pa ret ewo ankò. Pou m fini, m ap di fòk nou aprann viv ansanm malgre gen moun ki pa dakò sa m di a, tankou frè avèk sè. Sinon nou tout ap detwi kòm dè zidyo. Le classique.